Mai, fleur de mai, le printemps rassemble des voix pour bercer de chansons nos tendresses. Mai, la fleur des caresses, déjà je veux dans le soir tes grands yeux noirs. Mai, fleur de mai, je voudrais me griser de toi jusqu'au bout de l'ivresse, jusqu'à l'aube. Dans les plis de ta robe, enfermer toutes les chansons de la. Paske vizibilite k gen la, Jean-Claude, mwen si m politisyen, m pa t ap pa pran l non. Oh non, e menm lè, menm lè pale la, nou wè Orès ap mete l prè. O moman n ap kontinye, Bawon Kawoprakte. O moman n ap pale la, gen Bawon Kawoprakte. Tout elèv lekòl, kolèj ak inivèsite, biznis, gwoup jenn, manm legliz, medya, annou rasanble avèk HAU pou 3 gwo evènman patriyotik. 20tyèm monte drapo devan Boston City Hall vandredi 15 me. 15yèm parad inite ayisyen dimanch 17 me e 10yèm selebrasyon eritaj nou nan State House jedi 28 me. Toule 3 gwo evènman sa yo ap fèt nan kad Mwa Eritaj Ayisyen, kote HAU ak lòt òganizasyon ap selebre istwa ak kilti ayisyen pandan tout mwa me a. Randevou ak Fanfa Boston nan vandredi 15 me a midi devan Boston City Hall pou monte drapo ayisyen, dimanch 17 me a 1 è nan Mattapan Square pou Parade de l'Unité Haïtienne e jedi 28 me de 1 è a 2 è 30 PM nan State House pou selebrasyon eritaj nou avèk senatè Linda Dorcéna Faury. Ou vle ede? Rele HAU nan 617 298 29 76 oubyen 617 417 84 21. And so many others did in the revolution. So the play Roots of Liberty came about and was showed last year at Tremont Temple. And this is the puppet that was in the play. Thank you so much for showing this puppet. And where would it be exposed? Right now, it's currently on exhibit at Boston City Hall, and it will be for the next. Se sa, se te bèl bagay. Nou sot gade kote, ebyen, jou sa, se te jou seremoni kote drapo a li menm li t ap monte devan City Hall. M kwè nou ka remake prezans Sant Bellevue ki te la e ki t ap, anfen, patisipe nan si bèl okazyon sa. Alò, ankò yon fwa, ane sa, m panse ke li enpòtan pou nou menm nou kòmanse mete nou an evidans, paske fèt drapo, ki vle di li siyifi yon pakèt bagay pou nou, se li menm ki idantifye w, ki fè omwen yon moun kapab di ou se Ayisyen. Li gen plis enpòtans toujou paske nou santi ke ane sa a, drapo an, nou ka pote l sou tèt nou, paske daprè sa ki pase nan afè drapo lakay nou, paske tout moun la ki konnen sa ki te rive, ebyen, kote an Repiblik Dominikèn, nou konn istwa la, e anpil nan nou menm, san n ap bouyi, nou konnen ki sakrifis, ki sa ki te fèt pou drapo sa a, e m panse ke ane sa a, se yon parad de sajès e de konpreyansyon pou nou kapab monte drapo a pli wo. Men m gen ansanm avèk mwen Pierre André Noël, a ki nou, ki se envite m, nou pral fè yon bat bouch, epi nou va konnen pi devan rezon ki fè l la. Pierre Noël, kòman w ye? Salut Junior, mwen kontan avèk ou. Monchè, nou byen kontan, nou pral bat bouch pou nou kapab non sèlman pale moun yo, m kwè ane sa se ou ki chwazi kòm Majò Jon ki pral koupe kòd la pou parad la. Kòman sa ye pou ou? Ah wi, mèsi. E bon, premyèman, yon gran mèsi a Cheyou ki fè chwa de mwen menm. Se tout yon onè e vrèman pou m reprezante e pou m fè aktivite sa e pou m koupe kòd, kòm di gran marechal nan parad sa. Vrèman vre, lè w panse avèk sa ki te rive fèt pou n kapab gen drapo sa a jodi an, e pou n kapab genyen libète nasyon ke n genyen jodi an. Se tout yon onè pou mwen pou m te kapab reponn a lapèl lè m jwenn apèl la. Bon, m panse ke se randevou an se 2, se vandredi 15 e dimanch 17. E 2 jou sa yo se 2 jou a ki ou pral antre plis nan manifestasyon sa yo. Wi, natirèlman se 2 jou, men pou m byen di w ke aktivite an sanse kòmanse deja. Paske natirèlman yon bagay konsa nan mande anpil travay, e mwen menm mwen o moman ke m fè yo fè m apèl lan, mwen panse ke li nesesè pou n kòmanse travay. E li kounye a la n ap pale de fòk moun soti pou jounen sa. Ou sot mansyone tout rezon ane sa ki fè li gen plis anplè toujou pou nou menm. E se, nou ka di se etikèt nou, e kòm Ayisyen, ki vle di 2 jou sa yo, natirèlman, 15 me, e kote n ap fè flag raising ceremony an, k ap kòmanse a midi, midi pou 2 zè, e devan City Hall lan, kote drapo an pral moute. E pi nan dimanch 17 me, se a parad la, gran parad k ap fèt sou Blue Hill, k ap kòmanse depi Matapenn pou desann rive devan Franklin Park lan. Alò, natirèlman, aktivite sa yo, mwen mete, m ap mete m ladan yo anpil pou m kapab fè efò m, pou m ede rive fè anplè, bay ekla avèk seremoni sa yo. Men se tout mwa ke n ap fè, n ap selebre. Ya, paske mwa li enpòtan pou Ayisyen, paske se toujou mwa de me ki se mwa eritaj ayisyen, e se nan okazyon sa nou gon pakèt aktivite ki tonbe ladan l, e depi nan premye me, dabò fete fèt di travay e agrikilti, li deja pwouve ke drapo a kòmanse depi premye me ap fete. Kòm ou di, aktivite an dwe kòmanse depi kounye a, moun kòmanse dwe fè preparasyon yon fason pou rive nan okazyon, nan moman, pou ke tout moun kapab konkretize avèk drapo sa a ki se, an di, ki se, ki reprezante n, ki depi w wè l ou konnen se peyi w natirèlman ou prezante. Kijan w santi w lè yo fè apèl a ou menm pou ane sa a kòm moun ki pral ouvri pòt lan pou ke parad la derape? Kòm mwen di w, se yon onè. E mwen natirèlman ap travay nan kominote an, sa gen kèk tan. E se parad la se yon bagay tou ke nou rive nan, nou sou ventyèm anivèsè e flag raising nan, e nou dirèj, epi nou sou kenzyèm fwa ke n ap fè parad sa a. E mwen nan kominote a depi lontan. E mwen fè high school nan kominote a, m kòmanse, m patisipe nan tout aktivite sa yo, e nan yon fason oubyen yon lòt. E lè m vin jwenn apèl pou m rive, pou m sèvi kòm Grand Marshal lan, se te vrèman, pou mwen menm se yon privilèj. E mwen toujou gen yon bagay ke m di, se ke kèlkeswa sa k gen pou fèt lan, e si se pa nou menm, se ki moun ki pou fè l? E si se pa jodi a nou fè l, se kilè n ap fè l? E nan sans sa a, lè m jwenn apèl lan, gen yon seri de apèl ki fè rezon, ki rele, nou te ka di rezone a patriyotizm lan, epi tou ki montre ke, ki nou te ka di, fè kò w fè chè de poul pou rive ap patisipe kote ke w ap monte drapo w. E li fè m sonje tou lè m te timoun, e lè m te ann Ayiti, kote m te konn ap patisipe nan seremoni 18 me. E m pa konn si w te konn patisipe nan seremoni sa yo, kote n ap mache pou 18 me, e drapo, tout sa, m te kaporal mwen menm, a yon moman. Bon, ya, m konprann. Lè m te lekòl. Men se yon onè pou mwen. E m te ka di ke li enpòtan pou nou, espesyalman akoz de pwoblèm ke peyi nou ap travèse jodi a, pou ke nou rive fè kalite aktivite sa yo pou, premyèman, pou nou kab kontinye pataje kilti nou avèk pitit nou. E mwen menm k ap pale avè w la, m gen de timoun. E li enpòtan pou nou pataje kilti nou. E li enpòtan pou nou pataje istwa nou avèk timoun sa yo. E travay sa, e aktivite sa ke HAU mete sou pye an, li a kòmande. E dezyèmman, se ke li se yon bagay ki enpòtan pou timoun yo, pou jèn yo ki fèt isit, ki pa gen chans pou yo leve Ayiti, pou yo konprann, pou yo mache nan tout fò ki genyen, ki pou yo wè egzakteman ki eksplwa ki te fèt, se vrèman enpòtan pou nou kontinye fè bagay sa yo. E pou ke nou kapab rive chanje narativ lan, paske nou nan nouvèl anpil. E se nou menm ki pou kreye, ki pou fè fason kote ke sa ki di yo, yo reflete sa ke nou menm nou wè de peyi nou, sa ke nou santi de peyi nou. Bon, nou konnen aktyèlman, nou t ap pale talè a de ensidan ki pase Repiblik Dominikèn. Natirèlman, nou konnen genyen de gwoup ki toujou patisipe, ki melanje panyòl, eksetera. Etan done ke ou se youn nan moun ki si enpòtan ane sa a, nou panse ke ou gen yon mesaj, gen yon mesaj de sajès ke nou ta renmen ou menm ou delivre, paske se pa tout moun ki ka konprann, gen moun ki petèt pral wè jan de moun sa yo, pral panse, gade sa moun yo fè nou, epi kounye a yo ladan. Nou panse ke li bon, piske yon bagay konsa pase, epi kounye a yo menm, paske sa rive souvan, tout kote, lè yon bagay pase, li pa, li tipikman ale nan sans politik gouvènemantal, men lè se pèp ki mekontan, ki genyen yon aspè zanmitay a yon lòt pèp, m panse ke li bon pou Ayisyen konprann ke moun k ap patisipe yo nan parad la, il fo ke yo menm tou ba yo ankadreman, ba yo sekirite pou ke pa gen derapaj. M panse ke gon gwo responsablite nan moman ke ou te kapab lanse yon mo de sajès. Se enpòtan, se enpòtan pou ke nou envite tout kalite moun patisipe. Paske patisipasyon lòt moun, mesaj mwen se yon mesaj denklizivite. Paske nou nan yon pwen kote ke nou bezwen sipò. E nou ap pale toutan ke mond lan, le monde est petit, e li vin pi piti sè jou si. E nou gon seri de e sa ke n ap pase kounye la yo, e nou bezwen des alliés. E mwen menm, pèsonèlman, se yon bagay ke m viv, kote ke, e jodi an, mwen se direktè Haiti Fund nan, nan Fondasyon Boston, kote ke, ki kreye natirèlman avèk des alliés. Se pa Ayisyen ki fè l. E lè n gade kalite sipò sa yo ke moun yo ap pote, li enpòtan pou nou kapab kreye des alliés, e li enpòtan pou nou toujou lonje men nou, pou nou kapab mennen moun vini bò kote nou. Youn nan bagay ki toujou make m, se ke nou, si nou sonje nan listwa nou, nou fè anpil bagay, pa sèlman pou peyi nou, men pou lòt moun. Ki vle di, nou, Pétion, youn nan granpè, youn nan granpapa nou yo, yo rele l le père du panaméricanisme. Ki vle di, genyen Ayiti, nou pa sèlman yon peyi, wi, gon seri de aktivite ki ap, gon seri de bagay k ap fèt, k ap frape nou, k ap fwase nou, e yo sipoze fwase nou jis nan nanm nou, men natirèlman nou pa kapab fè nou le luxe pou nou kapab, pou nou mache pou kont nou. E lè ke nou tann lamen avèk yon lòt gwoup tou, se yon opòtinite pou n aprann lòt moun e de kilti nou, pou n aprann lòt moun de nou. Paske anpil bagay ki rive genyen yon pòte de inyorans ladan yo. E toutotan ke nou pa pataje, nou pa chita sou tab avèk yon moun pou n pale, pou n kapab fè diskou sa yo, nou p ap janm kapab avanse vrèman vre. E enklisivite an vrèman enpòtan nan mach sa a ki pral fèt la. Okontrè, li bokou plis enpòtan ane sa a toujou pou n genyen plis moun ki pa nesesèman Ayisyen sèlman anndan mach lan, paske se nou anndan yon kominote kote ke nou nou tout kote nou, se yon lòt, se yon lòt nasyon. Bon, e nou konnen se youn nan jèn ki prale nan tout istwa HAU, ou se youn nan pi jèn moun ki pral pran responsablite sa, e nan moman drapo a pral rive a. E èske gen yon travay ki fèt de baz avèk jèn parèy ou yo, a ki yo genyen devwa yo menm tou pou yo patisipe grandman nan aktivite fèt drapo a? Genyen, e nou, se egzakteman rezon sa k fè m di w, e m te di nan kòmansman ke se yon travay ki kòmanse depi kounye a, e nou pa ka ret tann lè 2 jou yo rive, e gen anpil travay k ap fèt, e pou n kapab pataje, fè outreach nan kominote an, avèk moun nou te ka di ki jèn pase m yo, ki jèn menm jan avè m kounye a la, men sa k pi enpòtan, paske sa k pi enpòtan se jèn nou te ka di ki nan high school, ki nan college kounye a yo, epi timoun yo, pou yo patisipe avèk pli gran nonb. Paske gen yon travay ki sipoze fèt pou ke nou kapab fè lanmou ke nou genyen pou peyi, pou patri an. Il fo ke nou kapab pataje l pou oubyen transmèt li menm avèk jèn sa yo. E se la travay lan bokou plis enpòtan toujou, e pou ke se yon travay dedikasyon ki fèt, se pa jis yon aktivite kòmsi se yon aktivite, se just yon outing, men gen yon travay edikatif ki fèt tout olon ane an, tout olon mwa sa a, pou n rive konprann. Lòt bagay m ta vle mansyone tou, se ke se pa sèlman 2 jou, e se tout mwa, men genyen le 28 me, ap genyen tou yon selebrasyon ki ap fèt nan State House lan, ki ap lead, Sa se trè enpòtan. Pa senatè Linda Dorcéna Faury, ki ap fèt a 1 è nan State House lan. Tout sa yo se enpòtan paske il fo ke nou, toutotan ke nou kapab di Ayiti nan yon fason pozitif, nan kèlkeswa veni ke li ye an, li ap ajoute sou fason ke moun wè Ayiti e fason ke yo pale de Ayiti. Paske se nou menm ki pou kreye naratif sa. Vwala. Ebyen, moman an rive e nou byen kontan fè ti pale sa. Nou pral touswit antre avèk yon lòt envite ke nou genyen, nou pote pou en pe distrè piblik lan. Men kanmenm, jis avan w ale, m ta renmen pou w ankouraje moun yo, pou ke moun yo vin patisipe an grand nonb, piske nou deja konnen travay sa se pa travay Wilner Auguste, se pa travay pa w, se pa travay pa m, se travay tout moun. Il fo ke ou vini, vin pote kontribisyon w nan parad la pou ke nou pwouve vrèman vre kijan ke nou renmen drapo n. E ane sa, m pa konnen, konsèy sa a, m pa konn si w pral pataje l avèk mwen, m ta renmen tout moun ki ap patisipe nan parad la, pou yo genyen non sèlman drapo, si yo te ka achte rad drapo a, yo mete mouchwa drapo yo, abiye tout an drapo a menm, pou n fè santi ke sa k pase a, nou pi fò. M pa konn si gen lòt bagay ou ta vle ajoute. Natirèlman, se depi kounye a, ti drapo piti, kòmanse achte yo, mete yo sou machin nou, e pandan tout mwa a, nou te ka di tout ane menm, men pandan tout mwa sa a, depi kounye a kòmanse achte, achte mayo koulè wouj, ble, wouj lan, e jou sa, si tout moun te ka gen rad ki moutre kilti nou, pou n ap mache sou Blue Hill lan. Epi, sa k enpòtan tou, se kominote an, lidè ki anndan kominote yo, e pataje avèk moun ki ansanm avèk nou, e bezwen, nou te kapab di menm nesesite pou nou la, e ke se nan lidè politik, ke se lidè relijye, e jou sa a n ap mande w, e n ap fè apèl a patriyotizm ou pou kapab pataje e patisipe oubyen menm mache avèk moun yo, e fidèl yo kèlkonk, anndan parad sa a pou jou dimanch sa a. Paske se enpòtan pou nou la. E lòt bagay tou, biznis yo. Paske travay sa a, HAU ap fè l lontan. Men, li toujou, li nesesè kanmenm pou, li mande anpil sipò. E biznis yo, li enpòtan ke biznis yo pataje, patisipe nan travay la. Alò, chak ane gen yon liv ki sòti, e liv sa a anndan li genyen opòtinite pou biznis yo kapab mete e fè ad anndan li pou ede pou sipòte HAU. Sipòte HAU, men pa sipòte HAU, sipòte parad la. E ki vle di, si n sipòte parad la, pou mwen menm, se n ap sipòte tèt nou, paske n ap sipòte Ayiti. Alò, sa k enpòtan, se jou sa a, an nou tout sòti an mas, pa nesesèman moun nan Boston, moun ki ap sòti nan North Shore, South Shore, sipoze vini, e pou n kapab vin patisipe nan sa. E jou flag raising nan toujou, m kwè se yon jou vandredi ke l ye, m konprann li kapab koenside avèk travay, men kanmenm, fè yon efò, moun k ap travay nan downtown yo, fè yon efò pran lunch. Bon, yo kapab menm pran jounen sa, paske pral genyen grandèt Sant Bellevue avèk grandèt Kay Pam ki pral chante pou yo jou sa. Pierre André, n ap di w mèsi. Mèsi, se yon plezi. N ap rankontre 17 me pou ke nou kapab ansanm pou yon si bèl parad. Vwala, non mwen se Junior Mengual, e m te ansanm avèk Pierre André Noël, kote nou t ap pale de parad la. Nou pral pran yon ti poz, rete branche. Lè nou retounen, n ap retounen avèk atis ou. Dominican of Haitian descent jwenn the fight. Donk, se yon mesaj ki tou pase. Tout elèv lekòl, kolèj ak inivèsite, biznis, gwoup jenn, manm legliz, medya, an nou rasanble avèk HAU pou 3 gwo evènman patriyotik. 20tyèm monte drapo devan Boston City Hall vandredi 15 me. 15yèm parad inite ayisyen dimanch 17 me e 10yèm selebrasyon eritaj nou nan State House jedi 28 me. Toule 3 gwo evènman sa yo ap fèt nan kad Mwa Eritaj Ayisyen, kote HAU ak lòt òganizasyon ap selebre istwa ak kilti ayisyen pandan tout mwa me a. Randevou ak Fanfa Boston nan vandredi 15 me a midi devan Boston City Hall pou monte drapo ayisyen, dimanch 17 me a 1 è nan Mattapan Square pou Parade de l'Unité Haïtienne e jedi 28 me de 1 è a 2 è 30 PM nan State House pou selebrasyon eritaj nou avèk Senatè Linda Dorcéna Faury. Ou vle ede? Rele HAU nan 617 298 29 76 oubyen 617 417 84 21. Wi, nou kwè ke nou kwè. Job. I'm excited to be here with Senator Faury and Nick, and we're great. It's a great day. It's a great day. We're all having fun. Thank you all. Se aprè Jean-Claude, aprè Nursing Association of Massachusetts Incorporated, February 22nd, 1985, 1985, n ap salye Valentine, n ap salye Gisèle et Janine, o moman y ap pale, y ap pase kote nou la. Donk, n ap di yo bon travay, bon travay, y ap fè bon travay. Sa asosyasyon nès nan Massachusetts. O moman n ap pale la, gen yon piston tou k ap bay, k ap bay. Nou genyen Eternity. Eternity li menm, Eternity li menm, se li menm la. Nou remake ke, anfèt, se yon kesyon de bay edikasyon vokasyonèl. A chak fwa nou wè bay edikasyon ki gen rapò avèk bagay edikasyon la nan Dèlva, sa reyèlman gen yon gran enpòtans pou nou. Ben wi, men se avantaj sa. Se avantaj sa nou di ke, se avantaj sa nou di ke kominote ayisyèn nan genyen. Are you ready? No. Are you? Izòp, se Orès, e Orès n ap bay mikwo a. Izòp, ok. Men, gade, youn nan bagay mwen gade la, Delva, gade mon janm, gade mon janm de bwa ane sa, Delva. Wi, gen janm de bwa, ebyen, fòk nou di si moun nan pa sou bnn.org, eksetera, ou p ap ka wè bagay sa a. Se fò w ta vini, fò w ta vini definitivman sou Blue Hill la pou wè sa k ap fèt la. O moman n ap gade la, e lè n ap gade nonb de moun ke k ap pase devan nou la, nou kapab di, kòm m pa janm ouvè, se yon kesyon. Mai, fleur de mai, le printemps rassemble des voix pour bercer de chansons nos tendresses. Mai, la fleur. pleure des caresses. Déjà, je veux dans le soir tes grands yeux noirs. Mai, fleur de mai, je voudrais me griser de toi jusqu'au bout de l'ivresse, jusqu'à l'aube. Dans les plis de ta robe, enfermer toutes les chansons de la saison.